Mèsenè yo te gen doub garanti. Premye garanti mèsenè yo te genyen, yo te ba w garanti ke moun swadizan k ap ba prezidan an sekirite p ap menm gade yo. E y ap resevwa yon dènye mesaj. E sou tout videyo, nou wè kòman efektivman yo bay mesaj la. Yo te gen yon lòt garanti. Yo di pèp ayisyen pa vle wè Jovenel Moïse, lè nou fin tiye l, nou mèt tann pèp pral pran lari, se lafèt. Se sa k fè bandi yo, jodi a nan men lapolis. Ba yo pou y al nan fèt popilè. Se de garanti sa a mèsenè yo te genyen. Yo di yo Jovenel, pa gen moun ki pral pale de Jovenel. Tout moun bezwen debarase de Jovenel. Pa bezwen gen pwoblèm. Aprè nou fin asasine l, ret nan fèt la. Ret nan kanaval! Pral gen kanaval Pòtoprens. Alò, Bondye te la. Bondye te la. Sa ki fèt la, pèp ayisyen, jenerasyon sa yo pa abitye avèk sa. Yo pa abitye avèk sa. Pèp ayisyen abitye avèk kontestasyon, avèk revòlt, mache devan palè. Mobilize pou voye prezidan ale. Jenerasyon sa a, se sa l konnen. Men antre lakay yon prezidan, degrade l, imilye l, asasine l, paske l se yon ti bosal, nou pa o Pwòch Oryan, nou pa abitye ak sa. Nou pa an Siri, nou pa abitye ak sa. Nou pa an Liban,